Fò n mete Etazini fas avèk konsyans li. Paske sa k ap fèt Etazini, ann Ayiti a, l pran yon pakèt ladan l. Paske se li menm k al devan Loni, k al mande fòs miltinasyonal, k al mande fòs represyon dè gang. E nou genyen sekretè deta a, Marco Rubio, ki te di gen ase kòb, gen ase gason. Jis kote m ap pale avè w la, poko gen 2000 gason non, ann Ayiti a la. Hein, fòs represyon dè gang nan, li poko mete 2000 nèg non. N ap kore sou 1 an. N ap kore sou 1 an. Èske nou pa wè se menm wout MMS la n ap fè la? M pa kwè je n bouche non. Nou pa wè se menm fòs e menm e sa k Etazini te fè nan MMS la, se menm bagay la l ap lage nan figi nou ankò la? Nou pa konprann? Nou pa wè l? Pa gen diferans non la. Fòs miltinasyonal la, li pa t ka travay paske yo pa t ba li materyèl pou l te travay, pou l te fè sa pou l fè a. Leta ayisyen pa t ba l presyon pou l te fè sa pou l fè a. E sektè prive a pa t ba yo presyon pou yo fè sa pou yo fè a. Kominote entènasyonal la pa t ba yo presyon pou yo te fè sa pou yo te fè l la. Paske mwen menm, depi yo te desann nan, mwen te gentan wè ke se fè pase letan. Se tan ke y ap fè pase. Sa k fè m te di sa a? Mwen di ke ou p ap ka voye yon fòs al fè yon travay nan yon peyi, ou bay fòs la, ou fè yo kado, ou fè peyi a, pale de Kenya, ou fè peyi a kado 15 milya de dola. Nan 5 an, ou di l nan 5 an, w ap ba l 15 milya de dola. W ap ba li elikoptè pou lakay li, elikoptè de gè. Hein? W ap ba li cha de gè pou lakay li. E tandiske, kote w voye l an misyon an, ou pa menm ba l materyèl pou l travay. Kiyès ki pa t wè sa se yon cho?